Anpil yo mache avèk yon katon nan men yo zanmi m, kèlkeswa kote yo rive, yo rale katon sa. Yo rive nan makèt Nekokli, men ou menm, men ou menm ki wè y ap bwè, ou chita la ou menm, ou pral bwè, ou pral nan fanm, ou pral sesi, ou pral sela, men ti kòb ou genyen an, men sa rive de zanmi m la, yo Nekokli la, yo pa ka fè yon pa ankò. Y al nan bouzen, al nan fanm, ti yo wè nèg Chili ap depanse, ap bwè byè pasi pala, katon k nan men yo al, yo. Katon an pase nenpòt peyi li yo pase a la katon an pase men ou menm ki pa gen anyen nan men w epi kaka voye. Gason pa yo a se pa e pa kòb yo k sou li non e prèske kòb gouvènman ba yo wi frè m gouvènman chili ba yo nou menm e kaka nou tap voye brezil wi frè m e kòb gouvènman ba yo wi m di w. Ki tonbe chak mwa sou katon y ap sanble pou jiskaske yo fè wout la. E pa ti lajan moun sa yo gen nan men yo non. Lè w wè yon nèg Chili, kon se yon jenn fanm te konnen w te nan wout la, depi w tande yon nèg Chili vin koze avè w, pou pran raje a avè w. Alò pou fanm ki pa gen mari yo wi, se ta kouri wi. Bon, m pa ka di kouri paske ou pa ka, fòk ou renmen moun nan dabò. Men, yo gen bagay nan men yo wi. Kòman nou ye n anfòm? Alò, mwen menm sèl konsèy m te ka ban nou, depi se kote nou wè nèg Chili ye nan wout la, nan bis, ou di mwens yo kanpe yon kote, nou menm ki sot Brezil, nou gentan konnen kisa nou genyen nou menm, nou pa gen kòb gouvènman nan men nou, se ti kòb nou travay, nou fè, n ap sanble, nou fè ti kòb sòl nou, nou pran wout lan. Evite mache avèk moun ki sot chili paske yo gen kòb nan men yo swa si wap swiv moun chili wap ou menm bon menm menm nikokri ou ka pa rive oubyen ou rive nekokri ou pa ka fin pran wout la sa sèlman map di nou alò se yon konsèy.